Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Marckendy Petit Dor, lòm teknoloji pa nou an. Nou konnen depi vizaj sa sou ekran nou, se yon nouvo bagay, yon lòt nivo. Nou konn sa deja. Jodi a la m vin ak yon kado Nwèl pou nou, nou kapab wè l nan flyers la ke m ap poste sou Facebook lan, sou paj Facebook mwen, sou pwofil mwen, Marckendy Petit Dor Official. Nou kapab wè l. M ap fè nou kado, m ap ba nou kado Nowèl nou jiska 25 desanm. M ap fè yon konkou, m p ap pran anpil moun, 10 moun sèlman. M p ap fè konkou menm jan avèk tout nèg ki pral pran 150 moun, epi se 3 moun sèlman k ap gen. M p ap kache di nou se 3 moun sèlman k ap gen. M ap bay yon iPhone 11, yon iPhone 10 avèk yon iPhone 7. Poukisa? M bezwen, actually, m gen 2000 subscriber. M twouve yo twò piti, twò piti, twò piti. M bezwen 5000 subscriber anvan 2020. Ok, anvan 2020, konkou an ap kòmanse depi lè ou menm ou wè videyo sa a. Konkou an tou kòmanse. Paske depi m nèk fin poste l, tout bagay ap tou poste dèyè l la pou la. iPhone 11 lan se pou 2000 subscriber. On moun ki gen kapasite avèk popilarite pou l fè, pou l ban m 2000 subscriber, m ap ba l iPhone 11 lan rapidman. Epi iPhone 10 lan se pou 1000 subscriber, iPhone 7 la se pou nèg ki ka rive nan 500 yo. Alò guys, tout enfòmasyon pou konkou an ap nan deskripsyon videyo a. N ap kapab kontakte m dirèkteman san pwoblèm. Epi pa bliye, pa bliye tou, Marckendy Petit Dor officiel la, li la, m ap kontinye ba nou trik, ba nou astis pou nou kapab kontinye fè lajan sou entènèt la. Konkou sa a, ou te toujou reve gen yon telefòn, yon iPhone X like this. Ou te toujou reve gen yon iPhone 11, yon bon bagay nan men w, ou mèt patisipe nan konkou an, w ap kapab genyen kanmenm. Ou menm k ap patisipe, m ap di nou sa, ou ka dakò pran iPhone X la, ou ka dakò pran kòb la tou. Sa e ou menm. Sa pral depan de jan w vle bagay la rive nan men w. Alò guys, nou konnen mwen m pa janm nan fè djòlè, tout sa m fè se bagay reyèl, bagay bon bagay. M swete nou patisipe. M bezwen 10 moun, m pa bezwen anpil moun. Depi l rive sou 10 la, nou p ap pran ankò. E ke moun yo ap kòmanse travay jiska 25 desanm pou nou kapab rive genyen konkou sa a. M ap pran 3 moun, youn pou yon iPhone 11, youn pou yon iPhone 10, youn pou yon iPhone 7. Tchaw tchaw guys, n ap wè nan konkou a.